anpil nèg lè yo pa konn batay, yo renmen batay. Men nèg ki konn batay pa batay. Paske mikwo a li pwisan, m oblije ap aji avèk mechanste. Pa gen sa pyès. Paske m konn sa mechanste ye, m konprann kisa pou mechanste. Donk, piske m konprann mwen wè li, donk m pa gen enterè pou m fè l. Donk, mwen kite m di yon moun ke, lè m avè w, m avè w. Lè m ap met respè sou ou, m met respè sou ou sou tout laliy. E lè m di m pase chifon, m pase chifon. E m pa kwè se yon moun gen okenn dwa pou ap bon mwen kisa m fè, kisa pou m di. E kite m di ke lè m nan 4 planch la, m ap pou kò m. Yonn nan bagay m ka di non. Aprè 24 è, pa gen anyen ankò ki enpòtan. Donk nou vide lè kontansye e n ap fè l pou de bon. Osi senp ke sa.